Hey, sa k ap fèt? Kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. La, m pral montre w kòman pou aplike pou Walmart la byen fasil. Spark Driver. Men kòman pou aplike nan Spark Driver a byen fasil. E ou pa bezwen telechaje aplikasyon avèk link sa ke m pral ba ou an. Anba deskripsyon videyo an, w ap just al fè l. Gade videyo a de A a Z, kòmansman e a la fen pou kapab aplike pou Walmart la. Ann ale avè m san pèdi tan. Guys, mwen swete ke videyo sa ou pral gade l ou pataje l bay tout zanmi w ki vle rantre nan biznis driver a. Li vrèman gen rantab, li vrèman gen kòb. Nan Walmart la ou ka fè plis ke 1500 dola pa semèn. Kisa w ap tann pou fè li? Gade, w ap gade nan premye kote ki nwa yo, ki se state yo. W ap gade dezyèm nan ki se zòn, se vil yo. Epi w ap gade twazyèm nan ki an nwa, ki se men ki dat w ap kòmanse, men ki dat y ap ba w opòtinite pou w rantre nan Walmart. Spark Driver, se pa Walmart. Mwen swete ke ou menm, ou aplike depi jodi a menm nan Spark Driver a. Pa neglije pataje, like videyo sa, kite yon kòmantè pou mwen. Di èske travay la bon. Si w pa fè sa, se ke travay la pa bon. Men si w fè sa, sa vle di w di montre m yo, mwen renmen sa, travay la bon anpil. Ann ale avè m, san pèdi tan. Ok, kòm mwen te gentan gen link sa, m te pataje avèk yon zanmi yeswa pou li te kapab fè aplikasyon an byen fasil, mwen deside ale la. Ok, Spark Driver. Lè w gade zòn, state, tout bagay yo nèt. Men m vle montre w li pi byen, mwen retounen. Wè link lan, m ap pran dezyèm ki sa ki an ble an nan link lan. Gen de ble, mwen pran dezyèm ble an. Sa ki anba nèt la nan finisman an, mwen pral klike sou li pou m kapab ranpli fòm nan byen fasil e pou w wè kòman m fè sa, e ou menm pou al fè l tou. Mwen klike sou li la, epi ouvè konsa. Ok, men avan m fè l la, wè la se tout estado, zona e fecha. Ki dat ou elijib pou ka aplike, e ki zòn ki elijib, e ki nan state ou ye a, kiyès nan state yo ou ka ki elijib, ki vil nan state yo tou. Ok, se New Jersey, epi ki vil nan New Jersey ki kapab. Ok, m panse se sa nou dwe konnen nan aplikasyon an pou nou kapab fè l. Paske si w pa konnen sa, ou p ap ka reyisi. Paske mwen m fè plis ke 6 mwa ladan l, se yeswa mwen resi reyisi ladan l. Antouka, mwen swete ke ou reyisi menm jan avè m pou kòmanse fè 1800, 1600, 1700 dola. Mwen pran yon state la, mwen pran yon vil nan New Jersey la, epi m pral ranpli l. M mete yon telefòn, ok, w ap mete yon telefòn ki poko fè, ki pa ladan l, 964 40 65. Se yon telefòn. Èske mwen gen 18 an? Wi, mwen gen 18 an. Wi, mwen gen plis ke 18 an. Èske mwen travay nan Walmart? Non. Ti kesyon sa yo byen fasil. Mwen di non, mwen pa travay nan Walmart. Epi mwen aksepte, mwen kochte de ti kare sa yo, epi yo voye yon kòd ban mwen. Kòd sa yo voye ban mwen kounye a la, m ap rantre la. Lè m fin rantre kòd sa kounye a la, m pral rantre enfòmasyon pèsonèl mwen, non m, prenon m, e vil kote mwen aplike a. M pral fin mete vil la, epi m pral met sosyal mwen, epi lè w gade, mwen gentan fini. Sèlman sa nou bezwen. Apre sa, nan dezyèm pati an, m ap vin avèk kòman nou pral fè dezyèm pati an, e ki lòt aplikasyon ke nou gen pou nou telechaje, e kòman pou nou fè sa. Se premye pati an, si w bezwen reyisi nan Spark Driver. Spark Driver. Ok, ann ale, ke m ba w plis enfòmasyon sou zòn yo. Sa se state yo epi zòn. Gade zòn pa w la pou wè èske w wè. Florida gen de sèlman vil, se Funiak, DeFuniak Spring, DeFuniak Spring. Ok, se sèlman la ou kapab aplike si w nan state Florida. 10, 14, 27. E se dat sa ki elijib. Ok, Indiana, se yon sèl grenn vil. Ok, antouka, ban m desann anba nan New Jersey. New Jersey gen 3 vil lakay mwen, sa vle di nou wè lakay mwen bon. Lakay mwen gen travay. So, New Jersey, se kote ki bay anpil opòtinite nan driver pou fè bon lajan. M pa konn pou ki rezon. Philadelphia tou, se yon sèl grenn vil ki se Tuckahoe. Sa vil sa sèlman ki ba. Sa gade tcheke, ok? Tcheke nan pati sa yo. Pou wè vil e state pa w la, epi gade si w èske w wè vil pa w la. Si w pa wè vil pa w la, men se nan menm state ou an ou jwenn yon vil, ou gen yon zanmi w ki nan vil la, ou ka jwenn código postal lakay li, ou ka jwenn adrès la, ou ka aplike. Ok? Mwen swete ke nou te gade videyo sa. Mwen swete ke nou aplike. Sa, se te zanmi an ke nou te pataje de link avè l, ni DoorDash, ni avèk li.